Bonjour, bonswa tout moun. Deja nou tounen ankò. E sa fè yon bon bout tan ke nou pat prezan. Ebyen jodi a nou arive retounen akoz de pwoblèm pèsonèl. Bon, sa ka rive ke chak moun gen yon tan ke yo kapab avanse, sa ka koz ke nou pa arive lage videyo pou nou. Dakò mesye. Bon, nou pral lage pou ou. Jodi a nou pote 7 bèl ekip pou ou. E pou match jodi a, e nou pral pale enpe de 7 ekip sa yo, kote ke nou pral moutre w ke men sa ou kapab jwe nan 7 ekip sa yo pou jounen an. Touswit, n ap antre sou SofaScore, kote ke nou pral esplike w sa ki pral genyen nan match jodi a an favè ou menm k ap jwe nan match sa yo. Dakò. N ap antre anndan Monaco. Nan match Monaco a, nou wè ke Monaco nan moman la ki pa tèlman, tèlman, tèlman anfòm. Nan 5 dènye match li yo, nou wè sèlman li fè 2 viktwa avèk yon match nul avèk 2 defèt. E nou wè ke avèk Auxerre la jwe, nou wè ke Auxerre menm fè 2 defèt, 2 nul avèk yon viktwa. Dakò. N ap pati e nou pa prete twòp sou match sa, n ap jwe mwens 3.5 osinon nou jwe 1.5. Mwens 3.5 osinon nou jwe 1.5. Sa vle di ke match la ka genyen 2 gòl. M ta plis konseye nou jwe 1.5 pito. E n ap soti touswit. N ap antre nan Lille vs Clermont. Se yon trè bèl match. Lille Clermont, nou wè ke nan 5 dènye match Lille yo, li fè 3 viktwa avèk yon match nul epi li fè yon defèt. Nou wè ke li nan klasman an. Nou wè ke Lille nan klasman an, li an setyèm pozisyon e Clermont an dizyèm pozisyon. E nou ap jwe doub chans Lille nan match sa a touswit. N ap soti touswit ankò, n ap antre nan Manchester City. E nou wè ke nan 5 dènye match Manchester City yo, li fè 3 viktwa avèk 2 defèt e li pral jwe avèk Leeds United. Nou wè ke nan 5 dènye match Leeds United yo, li fè 2 viktwa avèk 3 defèt. Nou wè nan klasman an, nou wè Manchester City ki an twazyèm pozisyon e nou wè Leeds ki an kenzyèm pozisyon. E nou pral gade kòman sa ka ye nan match yo te jwe deja. Nou wè ke nan match yo te jwe deja, nou pral gade tèt a tèt pou nou wè kòman sa ka ye nan tèt a tèt. Nou wè ke che Leeds, kòman sa te ye nan 5 dènye match Leeds yo. Nou wè Leeds te pèdi 4 devan Manchester United. Nou wè ke Leeds fè 1 a 1 avèk Manchester United. Nou wè ke Leeds bat 2 1. Leeds bat 3 0. Leeds bat Manchester City. Nou wè ke nan tèt a tèt, Leeds pa vin bay piyay. Bon, nou pral gade nan tounwa sa kòman sa ye. Nan tounwa sa, nou wè ke Manchester United pase sou Leeds. Manchester City, padon, pase sou Leeds avèk 4 gòl. Li pase avèk 7 gòl. E Leeds te bat li 2 1. Nou wè ki kòman sa ka ye. E nan match sa, n ap jwe viktwa Manchester City. Dakò, n ap pati touswit sou Paris Saint-Germain. E Paris Saint-Germain, nou konnen nan 5 dènye match li yo, li te fè sèl viktwa, sa se klè. E nou wè ke li an premye nan Lig 1 an. E nou wè li pral jwe avèk Salzbourg ki an 19èm pozisyon. E nou wè ke Paris Saint-Germain favori pou l kapab ranpòte la viktwa. Le fèt ke li gentan genyen chanpyon avèk dezyèm ki deja nan chanpyona Paris a, nou wè ke nan Paris Saint-Germain e se premye dezyèm nan koup du mond lan, sa k fè ke nèg yo an plèn jwa, sa ka koz ke nèg yo ranpòte la viktwa e yo pa pati sou defèt. Dakò, n ap jwe viktwa Paris san pran tan e n ap pati touswit nan Lyonnaise la. Nou wè ke Olympique Lyonnaise vs Brest 3, nou wè ke sa se yon trè bèl match e nou kapab jwe mwens 3.5 nan match sa. M pa vle nou tèlman riske, nou kapab jwe mwens 3.5 e n ap pati touswit nan ekip ki pral bay Porto a. Nou wè Porto nan 5 dènye match Porto kòman sa te ye. Nou wè 5 dènye match Porto, li fè 3 viktwa avèk yon match nul, yon defèt. Li pral jwe avèk Arouca e Arouca ki sitiye an dizyèm pozisyon e Arouca ki fè 3 viktwa, yon match nul, yon defèt osi. e nou wè ke Porto k ap resevwa e Porto lakay li. E nou wè ke nan pousantaj yo, yo ba Porto favori. E nou kapab jwe viktwa Porto. Dakò, se te Super Canon ki te ansanm avè w, ki te vin pataje videyo sa ansanm avè w. E m kwè ke n ap abòne si w fenk parèt e nou kwè ke w ap resevwa notifikasyon pou lòt videyo ki gen pou vini yo. E nou la, nou la jiskaske Lig dè Chanpyon an fini, nou la jiskaske tout bagay fini e n ap la avè w jiskobou, ret branche pou lè nou lage yon videyo pou pa rate okenn pati. N ap mande w pataje videyo a, fè videyo mache nan tout gwoup WhatsApp yo, fè videyo mache sou Facebook. E si w renmen travay ke n ap fè a, pa bliye lage yon pous ble. Se DG w Steven ki avè w sou Super Canon.